Bon, m regrèt pou m di sa, gen anpil bon dam misyonè, bon òm misyonè ki kraze fwaye yo pa excès de religiosité, yo rele sa. Ou twò relijye, ou plis relijye ke w espirityèl. Yon sèvant te di m, pastè, kòman pou m leve dimanch maten pou mari m di m m pa pral legliz paske l bezwen m, li pa t la, l antre byen ta yè swa, li bezwen m. Si l pa ka tann lè m sot legliz, m regrèt sa pou li. Byenneme, pi bon kilt la fè l lakay ou jou sa a. Rete. Ban m eksplike w yon bagay. Lè fwaye w kraze, nou ka ba w de twa sèvis lapriyè. Men nan nwit la, ki sèvitè k ka al ba w sèvis lapriyè ankò? Lè tout lide jèn fi w monte sou tèt ou, menm si w gen 55 an, men w toujou santi w jèn fi toujou. Ou toujou santi ti apeti bon. Ou toujou santi ti bouch ou bon toujou. Fò n pa ipokrit, byenneme. Nou pa sèlman yon espri anndan yon kò, men n se yon kò tou ki kouvri yon lespri. Yon kò gen bezwen pa l, lespri a gen bezwen pa l. E Bondye vle nou gen ekilib nan lavi nou. On sèl ti dimanch maten pa pral fè w al nan lanfè. Sof ke, di sèvitè ban m on minit. Epi pran on ti kwen, Seyè, lespri m ak nanm mwen e legliz la yo ye, paske m renmen w. Men se ou k di, si mari m pa dakò, rete la, ba l sèvis. Sa sou kont ou Senyè, m swete w ranje sa, men m ap fè sa w di. Epi fè volonte Bondye. Sa m ap di la, se pa relijyon, men se Labib. Se Labib. Paske lè yon fwaye kraze, ou menm madanm nan ou ka di m p ap bezwen nèg ankò, men timoun yo ap bezwen papa. E moun p ap gen respè pou ankenn moun fwaye kraze. Dè ke fwaye w kraze, gen yon notoryete w pèdi. Ou te mèt bishòp, pastè, predikatè, dè ke fwaye w kraze, ou gen yon gwo pwoblèm. Donk, kisa k fè m te vin la avèk nou? Se pou n pa jwe avèk ti separasyon poutèt nou te bougonnen, poutèt yon moun te di w yo te wè mari w yon kote, epi w fè separasyon de li. Sa vle di, cheri, jan w te pale a, mwen menm m pa merite dòmi bò kote w la. Ret sou kabann nan m atè. Oubyen si w atè, m sou kabann nan. Gen moun ki konn fè nwit la ap goumen wi. Nèg la desann al jwenn li. Enben, si atè a, ou vin jwenn mwen atè a, mwen m di w m p ap ret bò kote w, li monte kabann nan. Nèg la remonte. Mesye, si nou entèlijan, e sa pou nou fè. Chak fwa, kote fi a fè, fè dèyè l. Ou menm tou fi, si mari w ap fi w fè l. Ou konprann? Gen yon seri de fi tou k tèlman entèlijan, y al nan lòt kwen kabann nan nèt, nèt, nèt. Mwen menm m toujou di gason k entèlijan, ou dwe met kabann ou nan mitan chanm kay la. Pa dwe gen kwen. Pa dwe gen kwen. Si fi a vle al nan kwen, nan vire, nan vire, kou l tonbe, l ap remonte kabann nan, l a vin kole avè w. Rale kabann nan met nan kwen. Depi w wè gen konfli nan kay la, rale kabann nan mete l nan mitan kay la.